Jodi a nou pral pale de Makaya. Makaya ki se yon rityèl ki egziste anndan vodou ayisyen. Vodou ayisyen gen 3 gran rityèl ki se rityèl Rada, rityèl Petwo ak Kongo. Anndan rityèl Petwo a gen plizyè sou rityèl menm jan ak rityèl Rada a gen sou rityèl. Sou rityèl ki anndan Petwo a, w ap jwenn Makaya, w ap jwenn Makanda, w ap jwenn plizyè lòt derive tankou sosyete sekrèt yo ki se Chanpwèl, Blenngendeng, Konvre ouswa Bizango. Rityèl Makaya, li espesyalman yo toujou selebre l nan peryòd fèt Nwèl ouswa sa yo rele w Sen Nikola. Se nan moman sa yo rele solstice d'hiver kote vodouyizan an pral sanble fèy avèk dlo, sa vle di se moman kote enèji an, enèji peyi Dayiti a li gen li espesyal. Se sa yo rele solstice d'hiver kote jounen yo vin pi kout. E se nan solstice sa Makaya selebre. Makaya li gen rapò avèk fèy, li gen rapò avèk dlo. Tout nanchon lwa dlo avèk lwa dife yo, tankou rele papa Simbi andezo, sa vle di Simbi entre deux eaux. Simbi ki antre nan eskapad danjerez, sa vle di kote dlo dous la avèk dlo sale a kontre, kote l vin fè anbouchi la, se la ki danjere, pi danjere nan dlo a, e se la Simbi a antre, e se la tout eskòt Makaya pral koumanse. Poukisa? Paske Makaya se te yon, se non yon esklav, yon ansyen chèf mawon, pa nenpòt ki esklav, men yon chèf mawon ki t ap dirije yon divizyon vodou, yon divizyon ki t ap fè revolisyon nan pou peyi Dayiti. Pou l te ka fè divizyon li, li te kwè nan fòs, nan medsin tradisyonèl. Makaya te gen konesans fèy. Se apati de fèy li prepare beny, li prepare bwason pou avèk rasin, avèk kòs, avèk sèten dlo nan peyi Dayiti, li te bay kaptif yo, esklav yo bwè pou yo te gen fòs, pou yo te goumen kont lennmi an ki te kolon an. Makaya vin mouri trè vit, yo vin touye l, e yo te ekspoze l paske yo te bezwen l kòm egzanp, e l te di l gen pou l tounen yon papiyon, menm jan ak Makandal te di a tou. E Makandal te di sa, e Makaya, se te youn nan premye chèf mawon. E chak ane, sa k fè yo selebre Makaya, se te chak ane nan peryòd solstice d'hiver la, li te konn benyen esklav yo. Li te konn ba yo bwè sa Amerendyen te ba li kòm konesans, ki sa l te jwenn avèk Afriken kote l te sòti a tou, yo te melanje pou yo te fè de posyon. Yo di fèt Makaya. Poukisa fèt Makaya? Paske jiskaprezan ann Ayiti, nan seremoni vodou oswa nan pèsonèl, moun nan gen dwa pa vodouyizan epi lè desanm li fè beny li pou pitit li, pou li, oswa li kase fèy, li fè te. Se la yo konnen ke se peryòd sa ki pral genyen yon seri de vèti nan fèy la. E la yo di w se fèt solèy tou. Se sa k fè vodouyizan yo konn di, menm nan chante tradisyonèl Nwèl, yo di, Sen Nikola se solèy, lespwa fè viv pou Nwèl. Yo melanje fèt yo, se yon rankont a mi chemen ant fèt sa yo rele fèt Nwèl la e Makaya a. Makaya se moman vodouyizan an pran fèy sakre, fèy sale, fèy ki gen souf, fèy sikre, yo separe yo, fèy ki pou seche, yo mete l sou do kay pou yo seche, paske chak gen vèti pa yo. Li sou pwoteksyon sa yo rele w mèt gran bwa ki se le chèf de tout forè sakre. Mèt gran bwa se la yo pral pran, yo pral mande otorizasyon pou yo rekipere fèy yo, pou yo pran kòs, paske vodouyizan pa pran yon pye bwa l koupe l li pran ekòs la, men li mande lanati, li mande limanite, li mande pye bwa èske m ka pran moso nan ou pou m trete. E lè yo fin pran ekòs lan, yo pase siwo sou li pou yo mande l eskiz paske yo te blese l, men se yon èt menm jan ak tout lòt yo. Papa Simbi se le seigneur des feuilles, se li menm ki responsab fèy, tretman yo ki pou kenbe sa yo rele farmakope vodou a. Chak grenn fèy pral pile apa. E chak grenn fèy, yo pral lave pilon pou yo ka pa melanje, yo pral nan yon bokal apa. Sa k pral pile, se sa k se fèy seche. Sa k pral fwote, se fèy vèt. E sa k pral pile, se sa ki gen zo fèy la e chak gen pou rezon. E beny makaya a, yo rele, oswa pile fèy makaya, oswa souke makaya a, li pa fèt an enpwovizasyon pran tout nenpòt ki fèy yo melanje moun yo benyen. Se yon konesans. Yon konesans sou lanati kilè yo kase l. Gen fèy yo kase lè solèy cho, gen fèy yo kase nan nwit, gen fèy yo pran nan forè e gen fèy yo pran nan katye kay moun nan, sa depan ki si y ap fè yon tretman tou pou moun nan. Sa vle di gen tout yon kesyonman antwopolojik otou de yon fwote fèy oswa beny. N ap gade nan peyi Dayiti lontan, chak grenn moun de Kèlkelanswa anplwaye, kèlkeswa nivo ou jis rive ka ti anplwaye piti an, lè desanm yo toujou mande konje pou y al benyen nan peyi yo, y al renouvle gad yo, pou y al sa, gad la, sa vle di se sa Makaya te mete, y al met gad sou, y al ranfòse fòs yo, y al retire move chans yo te gen sou lane k pase a pou yo ka ranfòse, konsolide fòs yo pou lane pwochèn. Yo konsolide sitou lè yo vin nan Pòtoprens, yo di yo pa pot pantalon yo pou bèl twal. Se pa chans yo vin pran nan Pòtoprens, yo pa vin konsa. Yo gen demanbre yo pou y al benyen, ki se yon respè, ki se yon devwa de memwa, paske demanbre a, sa vle di se yon kote fanmi an sèvi, men tout moun abandone l. Y abandone l pandan yon ane, e pandan kèlke jou nan ane a, yo tounen y ale. Fanmi an demanbre, fanmi an, e pa pou di l kraze non, fanmi an ale, li eklate, sa k Nouyòk, sa k Pòtoprens, sa k nan lòt vil, sa vle di, yo demanbre, manm lan pa la. Men, chak ane y al nan bitasyon sa a. Manm fanmi an al remanbre yo nan demanbre a ki se bitasyon an, kote y al benyen, y al pran beny makaya. Y al benyen avèk fèy makaya pou ba yo fòs, pou pitit yo kontinye lekòl, pou moun pa mennen pitit yo nan delenkans, pou moun pa manje pitit yo nenpòt ki jan, pou malè pa pase devan pòt yo, e pou yo gen fòs pou yo travay. Makaya se pa jis on pakèt moun k ap melanje fèy, k ap benyen paske yo renmen pran sant fèy. Se tout on travay syantifik ki otou de li menm. Gen tout on travay reflechi, sa yo rele on sèvis makaya, on sèvis lwa, on regleman vodou. Makaya a, se sa li vle di, an omaj ak premye esklav, chèf mawon ki te kreye rityèl sa a. Yo di w lè w nan makaya, sa vle di w pi pwofon nan petwo a. Makaya se moman ki pli fò a, se moman ki pli di a tou, paske lwa ki fò yo, lwa dife yo, lwa ki pa jwe ak moun, paske yo menm yo di w libète avan tou, Ayiti avan tou. Se yo ki te bay fòs pou lendepandans lan. Se yo ki te bay fòs pou batay revolisyon an te rive fèt. Se pa de lwa ki vin janti konsa, yo vin avèk foug, yo vin avèk anpil raj, yo vin avèk kouto nan men yo, yo vin avèk anpil, yo anvi sanglote, yo anvi pike, paske se te menm raj ki te genyen lè yo te esklav la. Se senbòl sa yo te genyen kòm fristrasyon, kòm moun lè yo te moun. Se senbòl fristrasyon yo te genyen lè yo te gen chenn nan pye yo, nan men yo. Enben, fèt sa kontinye, peryòd sa kontinye pèpetye anndan lakou yo, anndan peristil yo, e se pa jis pa senbòl, men pa fòs, pa egregò peyi Dayiti an. Sa vle di chak moun yo rebòne kay yo. Gen moun ki bòne kay la, ki refè tout fòs ki pou pwoteje kay la. Gen moun ki, pandan y ap pwoteje pitit yo, y ap pwoteje tèt yo, y ap bòne. Ki se yon pwopozisyon e egzanp de devlòpman pou peyi Dayiti. Se pa jis benyen nan dlo, pran fèy pou wote nan dlo, men se tout pwen dlo sakre, ki dlo ki soufre, ki dlo ki somat, ki dlo ki dous, ki dlo ki sale, ki fèk pran 4 pwen kadino, 10 depatman, pou yo melanje tout ansanm pou prepare fòs Makaya. Ayibo.